Mezanmi, bagay la pa plezi pou Ayisyen k ap viv nan peyi Sendomeng. Ayisyen k ap viv nan peyi Sendomeng pa gen sa k rele lespri poze, pa gen sa k rele kè kontan. Ebyen, depi nou fin tande dirijan dominiken yo lage nan kò Ayisyen sou dosye kanal la, ebyen, Ayisyen k ap viv nan peyi Sendomeng, sitou Ayisyen k ap viv nan kapital nan peyi Sendomeng, daprè tout enfòmasyon ke m genyen, Ayisyen sa yo fèmen anndan kay, kote ke Dominiken ap ba yo presyon, kote ke gen anpil timoun ki pa ka ale lekòl, gen anpil timoun, ebyen, ki oblije pase konbyen jou paran yo pè voye yo soti nan lari. Men yon bagay ke m ap di nou, pèp ayisyen, depi menm lè dirijan dominiken yo atake a, se yon bagay n ap swiv byen, dirijan peyi Dayiti yo poko janm fè yon demonstrasyon. Nou gen yon towo nou konn tande y ap di avoka pèp la. Kote avoka pèp la? Gon towo k rele Ariel wi m tande Ariel, Ariel. Yon pope boure plen sekirite ansanm avèk li, sekirite, full sekirite, li pa la pou rezoud anyen pou pèp la. E jiska mentenan, Ayisyen nan peyi Sendomeng ap viv anba presyon, Dominiken mande pou touye yo, ap pran yo, ap depòte yo. Ebyen, nou gon seri de dirijan k rete la nan peyi a k pa janm ka di pi, k pa di se. Nou gon seri de dirijan malgre yo rele yo dirijan, malgre yo wè tout sòlda ke Sendomeng voye, ebyen pou debake Ayisyen ki ti malere yo pou pa pran ti dlo a. Ebyen yo pa fè okenn demonstrasyon, yo pa reyaji. Se mesye Okap yo, mesye Bsap yo, ebyen ki pa menm ap touche kòb pa volonte nèg sa yo menm, yo met avèk popilasyon an pou yo wè si y a defann peyi a. Men, si se pou dirijan yo, Dominiken t ap gentan rantre pou pran peyi a. Paske nèg yo, yon lòt fwa, kòm m toujou di nou sa, nèg yo vann peyi Dayiti. Tou senpleman se pran nèg yo poko pran peyi a, nèg yo vann peyi Dayiti. Yon lòt bagay ankò, pèp ayisyen m ap di nou, ini nou. Nèg yo pran peyi Dayiti, yo fè peyi Dayiti tounen yon savann. Nèg yo pran peyi Dayiti, yo fè pa gen andeyò, pa gen lavil kounye a, yo gaye zam nan tout kote, nan men tout timoun yo nan peyi Dayiti. Nèg yo fè pèp la anvi soti nan lari, yo pa ka soti nan lari. Nèg yo pran kapital Pòtoprens, yo fè kapital Pòtoprens tounen yon lanfè. Yo fè peyi Dayiti tounen yon lanfè. Yo lage zam nan men tout bandi, kounye a se tande bandi k ap libere zam, bandi k ap libere zòn, bandi k ap libere zam nan men lòt timoun pou ap mete nan lari a, ap touye moun, ap kidnape, moun anvi soti, pase Matisan, moun pa ka pase Matisan, moun anvi pase nan lòt zòn yo, yo pa ka vwayaje. Mezanmi ki kote? Ki kote bagay sa a sòti mezanmi anndan yon peyi, pèp ayisyen an, nou panse byen, nou reflechi byen, kisa n ap di, ki desizyon n ap pran, bandi sa yo ki lage nan peyi Dayiti, dirijan yo mete nan peyi Dayiti pou ap fè dezòd nan peyi Dayiti, pou polis pa ka pote okenn solisyon, polis avèk bandi, dirijan sa yo yon sèl pawòl pou yo met tèt yo ansanm jis pou yo wè kòman yo te ka fin fè fen ansanm avèk ti rès malere ki rete nan peyi Dayiti yo. Lè m ap gade e m ap swiv yon seri de malere podyab bandi rantre lakay yo, brile kay yo, touye yo, pa gen okenn kote yo ka rele jistis. Mezanmi pèp ayisyen an kisa n ap di pèp ayisyen an? Atis yo, seri de atis m tande ki se gwo atis. Pou mwen nou pa gwo atis. Mwen wè atis nan lòt peyi yo kòman yo fonksyone. Nou pa atis, nou senpleman nou gen non, nou pa gen sa k rele konsyans, se yon pakèt mechan ke nou ye tou. Nou ka met tèt nou ansanm nou pote yon solisyon pou peyi a mesye. Nou wè nou pa gen dirijan. Nou chita ap voye pren len sou lòt, ap fè ki sesi, ap fè ki sela pa. Kote moun ki malveyan yo, ki gwo chanprèl, ki ki sesi, ki sela pa? Nou pote boure. Ay patisipe ansanm avèk moun Wanament. Nou pote boure pou nou wè si n a retire peyi Dayiti nan sitiyasyon ke li ye a. Nou pote boure pou nou wè si n a retire kòlonn mechan sa yo sou pouvwa a. Nèg sa yo ki pa gen okenn anyen ki bon yo la pou yo fè pou nou. Nèg sa yo se zam, yo ranje avèk ameriken, yo vann peyi a avèk ameriken. Yo ranje ak Sendomeng, yo vann peyi a ak Sendomeng. Epi n ap soufri. Nou pa bliye se nou k ap soufri. Se pitit nou yo fè pati, yo kite peyi a ale nan lòt peyi. Se nou yo fè depeyize, nou kite peyi Dayiti. Se ti pitit nou yo. Yo pa voye lekòl, yo pa gen okenn anyen yo ka fè pou nou. Se yon pakèt sankonsyans ke yo ye. Pèp ayisyen an, li lè li tan, an nou ini nou. An nou ini nou. Malgre m konnen inyon antre nou menm pèp nwa a se yon bagay ki la depi lontan, lontan, lontan. Paske nou pa bliye esklav yo. Lè n tande Fransè yo te rantre ann Afrik, yo te pran esklav yo, se te pwòp nwa ki te kenbe nwa, ki te vann li avèk Pòtigè, ki te vann li avèk Fransè, ki te vann li avèk tout lòt nasyon ki te gen esklav yo. Men nou rive yon moman, met tèt nou ansanm pou nou wè si n a sove Ayiti. Ok tout Ayisyen m yo, an nou ini nou, an nou kolabore ansanm, nou wè nou pa gen sa k rele dirijan nan peyi Dayiti, an nou kolabore ansanm pou nou pote yon boure yon jou pou nou wè si n a sove peyi Dayiti. Ok tout moun mwen yo, nou mèsi anpil, e fòs e kouraj nasyon m nan, nou soufri, men yon jou Bondye gen pou delivre nou ok.